M salye lemond, m salye tout jèn atravè peyi Dayiti. M pote yon bon nouvèl pou nou. Non pa m se Louidor Wilsted. Mwen pase pote yon nouvèl pou nou ki konsène Emano. Kisa ki Emano? Tout avan m antre nan detay yo, m ap prezante nou sigle Emano avèk definisyon l pou m di nou kisa ki Emano. Emano se École d'agriculture et d'agroécologie du Nord-Ouest. Yon lekòl ki sitye sou wout Lakoup lan, nimewo 174, se la lekòl lan sitye l. Yon lekòl ki kreye depi an 2012 k ap desèvi kominote nòdwezyèn nan. Sa vle di, ou menm ki se moun Sen Lwi di Nò, ou menm ki se moun Pòtoprens, ou menm ki se moun Wanament, ou menm ki se moun Nòdwès an jeneral, nou pa rive site tout zòn yo, ou gen devwa si tout fwa ou nan vil Pòdepè oubyen ou nan Nòdwès pou fè chwa de Emano. Mwen menm k ap pale avè w la, m se etidyan Emano. Emano se yon lekòl, jan ou tande m sot ba ou definisyon an, ki fòme teknisyen an agwonòm. Sa vle di, se yon lekòl ki la depi an 2012, nou kapab di w, nan moman k ap vini yo la a, lekòl la pral genyen 13 an degzistans. Se yon lekòl ki rekonèt pa Leta ayisyen. Sa vle di, ou genyen tout chans ou pou fè lekòl lan konfyans, pou ta pab vin entegre lekòl lan ane an. Pa bliye fòmasyon sa a w ap resevwa nan Emano, nan lekòl Emano an, li dire 3 zan. Sa vle di nan 3 zan, w ap fè pwatik, 50 pousan pwatik, 50 pousan teyori pou kapab devni yon teknisyen agwonòm. Pil etidyan nan Emano ki deja sou mache travay lan, k ap travay 24 sou 24 pou ede peyizan nou yo pou nou kontinye avèk kesyon agrikilti la. Nou konnen nan kesyon agrikilti, pa gen nan kèlkeswa domèn ou ye pou w pa wè agrikilti antre nan li. Se sa k fè jodi an la a, atravè videyo sa a, m vini avèk anpil, anpil seyans pwatik kote etidyan Emano nan pwatik, pa egzanp nan pisikilti, nan pepinyè, nan poulaye, eksetera. M panse atravè de videyo sa yo nou pral gade a, nou pral wè kòman etidyan Emano yo toujou sou fèm agrikòl, yo toujou nan plizyè depatman nan peyi Dayiti pou yo al fè pwatik yon fason pou yo ka pwatike tout sa yo resevwa nan teyori nan lekòl Emano. Pa bliye nou di w, Emano se 50 pousan pwatik, 50 pousan teyori e lari a rele Emano lekòl pwatik la. Atravè videyo sa w pral gade an, tout avan nou kontinye avèk detay sou Emano, ou pral wè kantite fwa Emano al patisipe nan pwatik nan plizyè fèm o nivo peyi Dayiti. M panse ou sot gade videyo yo, ou wè kòman etidyan Emano yo rejwi pandan y ap fè pwatik nan kad pwatik lekòl Emano. Ann di ke ou menm ki ta vle entegre Emano, premye pa a se enskri w ap enskri dabò. Atravè nimewo sa a ou wè sou ekran ki se 43 02 02 20, ou kapab ekri nimewo an oubyen rele, ekri sou WhatsApp pou kapab jwenn detay yo pou enskri nan Emano. Enskripsyon an pa twò chè, medam mesye. Nou konn kòman difikilte an ye an Ayiti, sitou sur le plan économique. Se sa k fè nou mete enskripsyon an 750 goud. Lekòl lan pa chè, medam, mesye. Lekòl lan pa chè, se nan menm nimewo sa a ou wè ki sou ekran an, w ap kontakte pou konnen tout detay de lekòl lan. Ann di ke men pyès w ap bezwen pou enskri nan Emano nan moman n ap pale an. W ap bezwen kopi ak de nesans ou oubyen ak de nesans ou. W ap mache avèk kat elektoral ou. W ap mache avèk, nou kapab di, diplòm oubyen fich bak 2 avèk 2 bout foto idantite de dat resan. Sa vle di lè nou di dat resan an, se pa ansyen foto ou genyen, se nouvo foto ke ou fè. W ap bezwen sèlman yon frè de 750 goud pou enskri nan Emano nan moman n ap pale a. Fòk nou di w, ou menm ki se jèn, ki fenk tèmine, ou menm ki gen yon bon tan depi w tèmine, pa sèlman chita gade, paske lè yon moun rankontre w, premye sa l mande w, menm si l ta anvi fè yon bagay pou ou, li di kisa w aprann, kisa w konnen. M panse peyi an la a deja genyen anpil òganizasyon ki deja retounen nan peyi Dayiti, toutotan ou fòme tèt ou nan kesyon agwonomi, li pi bon pou ou. Se sa k fè mwen menm, etanke jèn, etanke etidyan Emano, m ankouraje tout jèn o nivo peyi Dayiti, m pa menm di depatema Nòdwès sèlman, vini fè chwa de Emano pou nou kapab entegre epi pou nou aprann epi pou nou monte sou mache travay lan avèk sa n aprann yo pou n al enpoze nou, pou nou fè kòb, pou nou ede fanmi nou, pitit nou, pou nou ede tèt nou. Antouka, kontinye swiv avèk nou. Nou se Emano, ekri nou nan 43 02 02 20, epi n ap mete yon lòt nimewo dispo sou ekran ankò. M panse atravè 2 nimewo sa yo, ou kapab konnen plis de Emano, epi ou menm ki vle enskri nan Emano, plas yo limite, pye kout pran davans avèk 750 goud sèlman, ou kapab vin enskri, epi w ap konnen tout detay yo. Pa bliye se 3 zan, ou menm tou ki ta vle yon enjenyè agwonòm, imedyatman ou fin fè 3 zan sa nan Emano, nan papye Emano ap ba ou an, ou ka toujou ale nan yon lòt lekòl oubyen nan yon lòt inivèsite, w al fè lòt 2 zan an pou vini yon enjenyè agwonòm. Sa vle di Emano se yon lekòl ki mete w alèz, ki kòmanse depi alabaz avèk ou menm ki vle rive pi wo tou, n ap ba ou yon papye ki rekoni pa Leta ayisyen, epi atravè papye sa ou kapab entegre nenpòt lòt gwo inivèsite, si toutfwa ou ta vle fè lòt 2 zan pou devni yon enjenyè agwonòm. Mèsi tout moun, ekri nan nimewo an si toutfwa ou vle enskri pou nouvèl sesyon ki pral genyen pou kòmanse nan mwa k ap vini yo nan Emano. E n ap avanse pou nou di w debi kou yo se pou premye semèn oktòb k ap vini la. Nou pa bliye, Emano se lekòl pa w, se lekòl pa n, se lekòl pa nou tout. An nou pote kole pou nou devlope peyi nou, paske se nan fòme jèn yo, pou jèn yo moute sou mache travay lan, se atravè sa yo nou kapab devlope peyi Dayiti. Mèsi tout moun.